again, this is Fabulous. Fierce and Fabulous. It's Fierce and Fabulous. I don't know why she's trying to say her name first. You take too long. Anyways, Fierce and Fabulous of Twin Session Talk. We are so happy to be here with you. Se Fabienne, Fabiola. Si n ap tradui féroce. Féroce. Féroce, wi, pitit, m te jwenn tradiksyon an. Féroce. Avèk Fabulous. Anyway, so. M genlè pi renmen l an anglè. Anyway, jodi a, nou vin fè yon ti pale de bon kote a move kote jimèl. Sa nou panse. Sa nou panse nou menm. Avèk eksperyans nou, epi eksperyans mari m tou, kòmsi sa m wè. So, today we're gonna be talking about some pros and cons of being a twin. So, we're gonna talk about some of the cons first. Like the one of, yeah, we can do the cons first. Okay, one of the cons that we've dealt with. One of the first cons, a silly one. I can never insult her. I know, right? M pa ka janm joure l, paske si m joure Fabiola lèd, e tankou e tèt mwen m joure. So, Yeah, to me, that's a con. M ta sipoze ka joure l lèd. M ta sipoze ka joure l makak. You know, the thing is, a lot of time I go, that's your kid. Or I'm like, ras, se ras ou. Fabien se ras ou. Ebyen, e ras ou tou, oubyen Fabien sanble avè w. Ebyen, sanble avè w tou. You know, so it's like even if you try to curse somebody out, it's not really cursing them out because you're cursing yourself out too. And another thing for us being twins, one of the con is for us, anytime she gets hurt, I know mine is coming. Chak fwa li frape oubyen li blese, m mèt konnen pa m nan dèyè. Epi nan veye veye tou, m pran zòt la pi vit. And it's not even just like, it's not just like the act of like getting hurt. It's for some reason, like if she has a bump and acne right there today, tomorrow mine is coming. Or like, even if you look at her teeth, like even our teeth, we had some issue with our teeth, we had issue with the same teeth. I'm like, seriously? It goes that far. I'm like, why don't you win the lottery? Genyen loto a, at least that way m a genyen l tou. She should win the lottery first and then I'll win. 'Cause, I mean, I don't really play. I don't really play like that, but sometimes I've gotten some numbers and then. Mwen, pou l al jwe loto a pou m ka genyen. Depi m jwe loto a, m konnen ke, ok, Fabienne, pa w la dèyè. So, mwen pa m nan ka sipoze pi plis. Se vre. E mwen genyen l anvan, wi, sa vle di. Anyway, so. So another con. Another con that we've dealt with a lot, especially when we moved to the United States, because when we moved to the United States, we started being in the same class because we started in high school. So don't mind me. There's some, you know, bugs right there. What we call vonvon. So they kinda have me tense whenever they come close to me. Anyway, so when we came to school, we did 2 years of high school, and we started in 11th grade. But for some reason, like in the system, and when it comes to, first of all, the yearbook, the first year, junior year, they put only one person in the yearbook. And then the year after, they put one person, they put her picture with my name. Or vice versa, I couldn't remember which one it was. So we were never both together in the yearbook at the same time. So, youn nan con ke nou gen, youn nan move kote yo, se sitou lè nou fèk vin Ozetazini. Konnen non nou, nou gen menm inisyal, FG pou FG. Donk, lè nou, premyèman, depi yo fè, yo kòmanse fè yo depi lè y ap ban nou Oh, sosyal. Sosyal. Depi lè y ap ban nou sosyal, yo kòmanse fè yo. Yo ban nou, yo voye sosyal pa m pou mwen anvan, epi lè yo vin voye pa l lan, pa m kwè, yon jou aprè, yo ba li menm sosyal, nimewo avè m. So, kounye a nou oblije di yo non, se pa sosyal sa l genyen, kounye a pou yo reba l, pou yo reba l yon lòt sosyal sou non pa l kounye a. I mean, li te sou non l, but yo e menm nimewo yo te ba l. So, kounye a la, menm ti erè sa, kòmsi lè kankou yo antre nan yon sistèm, yo mete F Guerrier. Epi menm adrès kay la ankò. Menm adrès kay la, so kounye a, e kòmsi, si Fabiola potko nan sistèm nan, se mwen ki te nan sistèm nan, moun yo di, ou gentan nan sistèm nan, non, se kounye a nou vin aprann kòmsi pou n ap di ke non, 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 se sè m nan, verifye pou wè si se mwen, paske m poko janm vin la. Donk, you know, we're always trying to make sure that they don't delete one of us from the system just because they saw like a FG, because they're going by the initial and the last name, and they're not going by the full name or they're not going by your social. So a lot of times that can create a lot of, and that's just small problems. There are problems that can even take you as far as Like, you know, but the thing is, kòm li t ap di, nan yearbook nou, ou konnen bay foto yo fè chak ane pou klas yo, yo nan, pandan 2 ane nou fè nan high school Ozetazini, yo mete yon sèl moun ki toujou al nan foto a. Premye ane a, yo mete yon sèl moun. Dezyèm ane a, yo mete foto youn nan nou epi non lòt la anba. Even in college, you almost, like in university, you almost, one of us almost got deleted in the system. Yeah, I went to get something done. And they're like, oh, there's two people in there. I need to remember, you have two files. I'm like, no, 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 that's not my file. That's my sister's file. And they look at the name, they're like, oh, Fabienne. Oh, Fabiola. I'm like, And I'm like, it's almost like it's the first time. Sometimes it would be frustrating for us because I'm like, this is not the first time you've seen twins. You know, twins are, you know, this is It's something normal. that's common now. Yeah. So, like, what can you, you know, sometimes I think they rely too much on the system to, like, to do the job and not have Verifying. Verify that it's correct. Like, Yeah, paske menm mari m ki jimo, li gen pwoblèm sa tou. Enfòmasyon li menm ak frè l lan toujou ap melanje. Li gen menm pwoblèm nan avè nou. Yo tou lè de, yo gen menm inisyal. Menm jan menm ak Fabienne nou gen menm inisyal. So, le fait que nou gen menm inisyal, nenpòt kote yo monte nan sistèm, et le plus souvent, menm si yo pa janm fin ret ansanm nan menm kay tout tan, adrès yo toujou vin melanje, paske on lè yo vin ret ansanm, epi adrès la chanje, epi yo tou wè l nan sistèm nan ke li te rete nan adrès la tou. So, yo pa menm tcheke fingerprint, kòman di, anprent ou. Yo pa tcheke anprent ou, yo pa tcheke sosyal lan pou verifye si se moun nan. Nothing, yeah. So, yo jis gade non an, date of birth la. Si nou pral fè jimo, if you guys are about to have twins, do not give them the same initials. Yes. First name has to be a different initial. I understand sometimes we have a system that we go for, but it's not fun sometimes. Yeah. Tankou mwen menm, m ta renmen fè l, wi, menm si m ta fè jimo ankò, even though, you know, m poko konnen si m ap fè ankò. But, lè m ap panse tout issue ke nou jwenn. Pou tankou pou bay menm inisyal lan. Tankou petèt, m ka di konn wè lè yo gen de non, middle name nan gen dwa bay youn ki gen prèske menm inisyal. But premye non sa ap itilize a, the first name, prenon sa ap itilize depi anvan, se li, fè l diferan. Paske lè nou pa fè l diferan, li kreye anpil pwoblèm, anpil issue, lè w pral fè paspò, lè w pral fè yon seri de bagay, kòmsi fò w montre prèv, yon seri de prèv ke, bon, li ka menm rive lwen kòmsi ke youn fè yon zak, oswa youn te gen yon tikè epi kounye a se sou non l li vin monte. So, byen ke kòmsi mwen Fabiola, nou menm se de bon timoun nou ye, you know, we're good kids, you know, we're good, you know, we don't do, we don't, we're on the good side of the law. We're on the good side of the law. So, as you can see, it's really nice out there. The sun is out, so we came out to get some sun. And, you know, not, you know, it's we're in our neighborhood. Nou nan vwazinaj lakay nou, so nou pa sòti vrèman vre. Donk, kòmsi, konnen fè tout tan nan kay lan, gen de lè yo bezwen pran ti solèy. Kòm yo di li nesesè tou pou sòti nan lari pran ti solèy. Do you have any more cons? I think we probably do. Cons, it's like, one of the cons to me as a child, sometimes, like, I always had to share. I've shared the room. I've shared a room. We shared the bed. I've shared a bed. I've shared clothes. We shared a plate of food where my mom just put one plate of food and feeding us from that one plate of food. When was the first time we finally had our own bedroom? When you got married? When I got married, yeah. When she got married, that's when we finally, I mean, I guess I had my own bedroom. She didn't, because she was straight from being roommate with me. I never had my own bedroom. To being roommate with her My husband. I never had my own. Pa janm gen chanm mwen pou kont mwen. Se lè m resi marye, m ta di, m ta gen chanm nan. Li menm li vin gen chanm li pou kont li. But mwen menm, m tou rantre m pran lòt roommate. Menm youn nan con yo, paske depi tou piti nou fò n pataje. Nou pataje nan vant. E nan chanm, chanm lè n te tou piti, rad, soulye. Se kankou bagay ki ijyenik yo sèlman nou pa t pataje, wi. Yeah. Apre sa, tout lòt bagay nou pataje. Dayè, lè manman ba nou yon bagay pou nou manje, li pa bezwen di w se pou nou toulède. Yep. Ou gentan konnen fò w kase l an de pou bay. Yep. So, m ka di kòm timoun li te yon con, but kounya, Kounya nou anbrase li. Yeah, li pa yon con pou mwen kounya. Yon ti peu. Pa bliye al abòne a chèn nan, klike sou ti klòch la, epi pataje, pataje avèk zanmi. Don't forget to subscribe. Click on that little bell so you can get notified when we post a new video. So,